Salut, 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 salut tout moun. Byenvini lakay Rose Faby, Jezi bon. Men Rose Faby, Jezi bon. Jodi a mwen retounen avèk yon ti videyo pou nou guys. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak grenn abòne e mèsi ak tout moun ki pral abòne ak chanèl la. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi vin abòne ak chanèl Rose Faby, Jezi bon an. Videyo jodi a se. Ooh, madan marye fanm deyò pi dous. Ooh, madan marye fanm deyò pi dous. Wi, nou dous vre. Nou dous. Madan marye, fanm deyò pi dous. Sa vle di nou vle di m konsa nou menm mesye marye yo, fanm deyò pi dous ke madan marye nou ke n ap viv nan kay ansanm avèk li. Wi, fanm deyò pi dous vre. Medam, mete fanm nan fanm nou. Rele sou kò nou, nou menm fanm, mete fanm nan fanm nou. Mesye marye a pa gen dwa parèt pou l di w ou pi dous ke yon madan marye. Ou pi dous ke madan marye l ap viv nan kay ansanm avèk li. Ann ale. Di m. Ou pi dous ou menm ki fanm deyò, mesye marye a pa janm ouvè yon akawont pou ou pou l mete lajan sou li ki sou non w. Ou pi dous, ou menm fanm deyò, mesye marye a pa janm achte yon moso tè ba ou, li ekri non ou sou bout papye a, pou ta di konsa se pou ou tè a ye. Nou pi dous nou menm fanm deyò, mesye marye a pa janm achte yon kay ba ou, epitou pou non w ta sou papye kay la. Nou fout dous. Wi nou fout pi dous. Ooh, madan marye fanm deyò pi dous. Nou dous vre. Nou dous. Wi nou dous. Pou vin lakay mwen, ou di m ou dous, se lè w prezante m kanè a. Kote mesye marye a ouvè akawont lan ba ou a, li mete lajan pou ou. Epitou moutre m kay la li achte ba ou a, epitou kay la, papye kay la sou non ou. Moutre m moso tè a li achte pou ou a, epitou papye tè a, se sou non li ye. Lè sa ma wè w dous. Ou dous, epitou, tout avantaj yo se madan marye a k ap jwenn li, epitou ou dous. Anben chita la, chita la. Nou menm fanm, fanm deyò, madan marye, fanm deyò pi dous. Ebyen, si nou pi dous pase fanm marye vre, chita la, bay mesye a manje tchalababa nou, epi di konsa, ooh, madan marye, fanm deyò pi dous. N a pot repons ban mwen.